Èske w te konnen vyolans, mefyans, entolerans, yo vini souvan de yon mal enteryè ke nou pa janm swanye? Ou te konnen sa? Ebyen, jodi a, mwen vle pale w de yon sijè ki delika anpil. Mwen ta renmen mete aksan sur la santé mentale. Paske two souvan an Ayiti, nou minimize oubyen nou inyore soufrans ke n ap sibi anndan n. Poutan, konsekans yo, yo konn grav anpil. Nou, sitou dèfwa, lè ke pwoblèm sa yo prezante, pwoblèm enteryè sa yo lè yo prezante, ebyen, nou inyore yo. Men, èske n konnen ke lè n inyore pwoblèm sa yo, yo kapab gen de konsekans dezastrez sou lavi nou? E se sa k fè, lè yon moun l ap soufri mantalman, nou gen tandans pou nou mete l de kote, nou p ap tande l, nou p ap soutni l, e lè nou pa fè bagay sa yo, nou konn sa k rive? Ebyen sa, li pral pwovoke lakay moun nan, sa n rele anksyete. E anksyete a, se pa anksyete pwovizwa, men se yon anksyete pèmanant. L ap pwovoke tristès lakay moun nan, e li ka menm kondwi l nan sa n rele depresyon. Paske lè moun nan li gen twoub mantal, lè moun nan li gen pwoblèm sante mantal, ebyen sa konn pwovoke mank de somèy lakay li, li pa kapab manje, sa n rele mank apeti a, li pèdi motivasyon, e sètèn fwa sa konn kondwi a swisid. E souvan moun sa yo, yo konn sitou mete yo aleka, pou ki rezon? Se paske yo konnen sosyete a l ap jije l, sosyete a l ap ridikilize l, e sa vin pèmèt ke, ebyen, lespri moun sa, li pa an pè, e moun sa al nan yon konstant doulè. Konsekans yo, yo konn osi grav osi sur la famille. Paske lè moun nan gen twoub mantal, sa rive ke, ebyen, nan fanmi an, moun sa, li pa kapab an amoni avèk manman l, avèk papa l, avèk pitit li. Ou jwenn ke paran an, dèfwa, li vin vyolan, timoun nan osi, li anprent a vyolans. E timoun yo, yo konn pè pale pwoblèm ki ap ravaje yo sur le plan interne avèk yon lòt moun. Donk, yo vin agresif, yo vin delenkan e yo vin refème sou yo. E menm o nivo nasyonal, sa konn rive ke ou jwenn ke tout moun ki gen pwoblèm sante mantal, moun sa li fatige, li demotive e li kolerik. E se sa k ap pase peyi nou an. Paske tou senpleman gen anpil moun ki gen pwoblèm sante mantal ke nou pa tèlman pote atansyon ansanm avèk mal sa ki ap ravaje peyi a, yon mal ki osi di ke yon ansanm de viris e ke nou konnen, nou konn konnen sur le plan sanitaire. Kòman ou panse ke ou kapab konstwi yon peyi avèk des esprits brisés? Li difisil, paske vyolans, mefyans avèk entolerans, jan m sot di a, se yo vini de yon mal ki enteryè e lè mal sa pa janm swanye, li kapab fè de dega konsiderab. Men koulye a, kòman nou kapab remedye a sitiyasyon sa? Solisyon yo egziste e yo kòmanse dabò pa tèt ou, pa ou menm, ou menm k ap swiv mwen la. Premye etap la se pou aprann koute moun. Aprann koute. Lè moun nan gen pwoblèm nan, ou koute l, ou pa jije l. Se sa n rele koute san jijman. E ou pale avèk moun nan, kijan w santi w? Èske ou vrèman santi eta despri w anfòm? Ou pale ansanm avèk li, ou kesyone l. Dezyèmman, se sansibilize moun nan. Sansibilizasyon se yon aspè ki enpòtan pou ede moun yo a konnen ke, ebyen, li pa sifi sèlman pou swanye kò la, men fò w swanye mantal ou osi. Sansibilizasyon fòk nou fè l atravè lèzekòl, fò nou fè l atravè lèzegliz, fòk nou fè l nan fanmi yo, pou n aprann moun yo konnen ke lè w ap kriye, lè w ap pale pwoblèm ou a yon moun, se pa yon siy de feblès li ye. Okontrè, se yon mwayen pou w kapab rive solisyone a pwoblèm, pou w kapab palye a sitiyasyon ke w ap konnen an. E twazyèm nan, se chèche èd. Gen anpil moun ki mete nan tèt yo ke lè pa egzanp yon moun li gen pwoblèm de sante mantal, li wè yon psikològ oubyen yon pwofesyonèl ki nan domèn nan, yo panse ke se yon moun ki fou. Non! Li pa sa ditou. Gen de konseye ki egziste nan sosyete a kòm de pastè, gen de pwofesyonèl ki ap evolye nan domèn sante mantal la, ebyen li enpòtan pou nou an kominikasyon avèk moun sa yo. Gen de gwoup de soutyen ki egziste. Li enpòtan pou nou an kominikasyon avèk yo. E sitou, yonn nan bagay ki enpòtan nan pwoblèm de sante mantal yo, se chanje de mantalite. Paske lè pa egzanp ou di yon moun li fou, oubyen ou gèlè tèt ou pa dwat, ou panse se byen w fè l? Non. Se pi gwo mal ke w kapab fè l. Okontrè, sa ap detwi moun nan, men li p ap ede l. Donk, sa ki enpòtan an konklizyon, konnen ke espri w li gen valè. Konnen ke pè enteryè li konte. E pa gen okenn wont lè on moun ou mande èd. Ayiti, pa egzanp, li gen bezwen de moun ki an sante, pa sèlman fizikman, men emosyonèlman e mantalman. E si, pa egzanp, ou konnen yon moun k ap travèse yon peryòd difisil, ebyen, m ta swete ke ou menm, ou yon pon pou li, olye w on miray. E si videyo sa te ede w, m ap mande w pou pataje l, kòmante l, e sitou, pa pè pou di, mwen pa anfòm, mwen bezwen èd. Sa trè enpòtan. Mwen pa anfòm, mwen bezwen èd. E pa bliye, bonè w, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.